bonjou, bonswa a tout moun k ap gad videyo sa. Se One Master Tutoriel. Jodi a nou ankò pou yon nouvo videyo kijan nou ka crack Nova Legacy 2020 an gratis. Gen anpil, mwen gen moun ki te mande m nan kòmantè a, se sa plis fè tou mwen oblije fè yon ti videyo pou nou konsa jodi a. Ok, anvan n kòmanse n ap pran yon ti poz epi n ap tounen. Ok, ok, nou gen nou tounen, kounya nou pral wè kijan nou ka crack game Nova Legacy a. Bon, an atandan kòm mwen konnen nou nan moman de konfinman, nou mèt bezwen tout sa nou bezwen, pa neglije kite l nan kòmantè a, nenpòt game nan nou bezwen m crack pou nou, kite l nan kòmantè a. Sa nou bezwen an, aplikasyon pou nou gad fim, download fim. Anyway, sa nou bezwen an, annèk kite l nan kòmantè a, mwen menm m ap fè videyo espesyal pou nou. Ok, pou n kòmanse, ok, mwen pran jwèt ki pa crack la, mwen pral moutre nou jwèt ki pa crack la avèk jwèt mwen vin pran ki crack la. Nou pral gade l. Pou kòmanse, mwen se yon Samsung ki nan men m, n ap wè jwèt mwen yo pa deyò, se anndan Game Launcher yo ye. La nouvelle. Nou wè imedyatman sa k ouvè la, se sa ki pa crack la. Ok. La, nou wè m gon jwèt sa ki rele PUBG Mobile la. Bon, jwèt sa anpil moun jwe l, m pa konn mwen manke ayisyen ki jwe l. Bon, m pral fè yon lòt videyo sou li ke m ap esplike nou kijan l ye, kijan l jwe, anfen. Ok, jodi a objektif nou se Nova Legacy. N ap ouvè l, m ap moutre nou. N ap wè m ouvè l, la l ouvè. Ok, yo di pou met ekoutè si w bezwen tande son an pi byen. Ok, sa e premye, yo mande w laj ou, nou menm n ap met nenpòt laj nou vle. Mwen m ap mete 20 tan pa egzanp, m met 20, ok, sa e pa laj mwen, men m prèske met laj mwen. Ok, nou di nou se yon òm, epi n fè asepte. Epi la n ap gade, sa se fi a k ap montre n kijan pou n fè. Yon ti sòt de tutoriel, se senp. Epi la, lè n gade anlè a, nou jwenn mwen, se 0 nan kwen an, 0 nan dyaman. Epi m gen 0 la, nou p ap ka fè anyen koz pou gen yon zam nan jwèt sa, yo vann chè. Yo vann chè, epi n ap just tounen. N ap tounen paske sa pa nan avantaj nou. La, lè n ap gade, tout sa mete. Epi, n ap tounen. Nou pral enstale sa ki crack la kounya. Epi, an n ap tounen, paske sa pa itil nou anyen. N ap kite. Epi n di wi. Nou pa gen kat de kredi, sa vle di nou bloke la. Sa, n ap jis dezenstale l. Nou retire l nèt. Ok, nou dezenstale l. Epi kounya la, nou prale. M te deja fè yon tutoriel sou aplikasyon sa, ban m montre nou li. M te fè tutoriel sou li deja. M te fè l, men ni ki se sa. Sa, m te fè yon tutoriel kijan nou ka pran nenpòt jwèt crack la sou li. Videyo a la e m ap sigjere l nan tèt videyo a pou nou la, nan tèt anlè a. Ou wè l la? M te deja fè li yon videyo sou li deja. Ok, kòm mwen menm mwen te deja pran yon jwèt la, mwen te deja pran l sou li, nou pral reinstale l. M te deja pran l. Ok, men ni la. E, byen antandi, lè e vèsyon crack la w ap pran, pa kite entènèt ou janm ouvè. Se pa sa y ap ekspilse w nan jwèt la. Pa janm kite nèt ou ouvè. Pa kite nèt ouvè, pa sa, jwèt la ap mete w deyò. Pa janm ta fè yon erè pou ouvè jwèt la pou entènèt ou ta menm manke ouvè. Sa se yon jwèt ou pa bezwen entènèt, pa kite entènèt ou ouvè mezanmi. Ok, n fè ok. Moun ki gen ansyen vèsyon yo l ap pi alèz pou yo paske jwèt la di w sa. Ansyen vèsyon Android yo. Mwen menm se yon vèsyon Android 9 ki nan men m. N ap kite sa ekstrè pou l mete ba yo jan pou l mete yo. Lòt pi bon jwèt nan moman la se PUBG Mobile la. Men li ap mande pou gen entènèt e li plis ke 2, fò gen 2 jiga lib sou telefòn ou pou jwe. Sa se 1 jiga li ye. PUBG Mobile la se yon jwèt ou ka lakay ou, plizyè moun ap jwe l. N ap pale, fè tout sa n bezwen nòmalman sou li. Pi bon jwèt ki gen nan moman la se PUBG Mobile avèk Call of Duty a. Si nou enterese, mande m videyo sou li, mwen m ap fè l pou nou. Lè fini tou, pou moun ki enterese, nou gen yon gwoup Telegram, yon gwoup Telegram. N ap jwenn tout sa nou bezwen sou li, tout sa nou bezwen nèt. Si w enterese, m ap met lyen anba videyo a pou w ka antre ladan. Epi la, nou wè jwèt la ap ouvè, n ap peze paske tout kote nou wè kan jòn sitwon, n ap peze yo paske nou pa konprann lang nan. N ap klike sou ti pwa, epi n fè kote k ble yo kounya, epi n klike sou ok. La, n ap desann volim nan, n fè ok. Epi, m pral montre nou kote pou nou chanje lang nan. E lè n ap gade anlè a la, nou wè se diferan apa de 0 m te gen yo avèk kounya. Nou wè, menm on nonb nou pa ka li. Si m te Jovenel, m t ap di 1 500 000, kò nou wè valè l ye. Nou wè valè k anlè a, menm imajine n pa ka imajine ki valè nou vin genyen. Ou menm ki renmen videyo sa, pataje l ba yon lòt moun ki pa t janm ka krak jwèt la. M pral chanje lang nan pou nou. Nou pral, n ap klike sou ti sin an mesaj nou wè a, epi n ap chwazi, n ap mete l sou fransè. Wè n, ti sin kòmsi ki mesaj la. N ap klike sou fransè, li di nou l ap chajman. L ap fè chajman kounya. L ap fè chajman, n ap kite l fin chaje. Ok, gwoup Telegram nan, se l ap konsiste pou nou, nenpòt videyo nou bezwen. Nenpòt videyo, sa n bezwen, n ap ka tèks, n ap fè titoryèl la jan n vle l. N ap ka, tout sa n bezwen, n ap mande l sou gwoup lan. Ok, la lang nan fini. Epi, la nou wè l. Nou wè konbyen l ye. Men silvouplè, pa janm aktive entènèt ou pandan w ap jwe jwèt sa. E pa sa, w ap wè yon mesaj ki moute, gen yon lòt k ap di w, li ekspilse w de jwèt la koz ou krake jwèt la. Sa, pa janm fè l. Ok. Sa, se te yon just video m t ap montre. Se te One Master ki t ap travay pou tout abòne li yo. Pa neglije like videyo a, pataje l, n ap wè ankò pou pwochèn videyo.